Sa fèt dat nan kay la, se yon lòt transfè ke nou fè, Bitcoin, Mon Cash App Bitcoin. So, moun nan te bezwen achte 22 dola, 22 dola Bitcoin. So, nou, 22 dola koute 10 dola frè ki bay 32 pa 145 goud, to a toujou ap chanje, ki bay antou 4640 goud. So, pou 22 dola Bitcoin nan, moun nan peye 4640 goud. Sa k fè sa, paske sa fè n chaje 10 dola frè a, se ke lè w achte 22 dola Bitcoin nan men nou, e lè n achte Bitcoin nan, nou peye yon frè. And then lè n ap voye Bitcoin nan pou ou, nou peye yon lòt frè. Ok, so nou voye Bitcoin nan vrèman rapid. Nou ka chwazi voye Bitcoin nan 1 èdtan oswa 10 minit. So nou toujou chwazi 10 minit. Donk tout tan ou bezwen e Bitcoin nan vin jwenn nou pi rapid, tout tan n peye pi chè. Ok, so lè nou chaje 10 dola, tout 10 dola pa vin nan men nou, nou itilize frè sa pou nou peye ni kòb pou n achte l la, ni kòb pou n voye l ba ou a. Ok, so 22 dola koute 4640 goud la, moun nan voye l pou nou sou Mon Cash nou. And then, moun nan voye l pou nou sou Mon Cash nou. W ap wè la, li ban nou adrès Bitcoin nan, epi nou voye l ba li. La, se la nou voye l ba li a. Apre sa, li di nou mèsi anpil, li jwenn li, bagay sa yo. Ok? So, si ou bezwen fè, ou bezwen achte Bitcoin depi Ayiti avèk Mon Cash, ou ka kontakte nou. Ok, nimewo a se +1 443 545 09 70. Nou bay plizyè sèvis, Mon Cash a PayPal, PayPal a Mon Cash, Zelle a Mon Cash, Cash App a Mon Cash, Cash App a Zelle, Zelle a Cash App, Mon Cash a Zelle, Mon Cash a Cash App. Ok, so nou bay anpil sèvis, ou ka ekri nou nan +1 443 540, +1 443 545 09 70. Nimewo sa se pou ekri li ye, pa rele nou, nou p ap reponn. Ok, so si w rele nou, nou p ap reponn, nou gen plizyè bagay n ap fè. Nou pa gen tan pou n pale, ok, so ou ekri nou, menm si nou pran tan, n ap reponn ou. Pou nou ba w sèvis, nou gen plizyè ane n ap fè bagay sa, nou kwè biznis sa nou ladan l pandan 5 an. Ok, nou te pran poz paske nou pèdi anpil kòb, gen Ayisyen ki vòlè kòb nou, gen kòb nou n ap remèt toujou, n ap remèt kòb nou te pèdi yo vòlè nan men nou, n ap remèt. So, se sa fè w ka wè nou pa pibliye videyo chak jou. So, nou gen bagay n ap regle ki trè enpòtan. Ok, sa se sèvis Mon Cash Bitcoin. Ok, ou ban nou Mon Cash, nou ba ou Bitcoin. Ok, e se te Doctor Droid. Nou gen paj Facebook nou, nou toujou pibliye sou Facebook, sou YouTube. Nou pral fè Instagram avèk TikTok. Ok, n ap gen sa yo trè byento. N a wè yon lòt fwa ankò pou lòt videyo. Se te Doctor Droid.